Yo, m ap kite kay la, wi. M ap kite kay la, wi. Sa k pase? Ah, timoun yo ap ban m pwoblèm, monchè, men. M ap kite kay la. Epi madanm mwen tou dwòl, men. Ah, monchè, m ap kite kay la, wi. Nan fredi sa ou di m w ap kite kay la, kote w ap pran lari a? Monchè, m ap kite kay la, menm. M ap kite kay la, menm. Alò, m p ap kite kay la pou madanm mwen, non, men. Timoun yo, men, tout fason, men, pwoblèm, men. Non, men, m pa gen pwoblèm pou kite kay la. Moman la, jan bagay yo ye la, menm, ou di m w ap kite kay la. Yo, si m pa kite kay la, li p ap bon mwen a timoun sa yo. Li p ap bon mwen a timoun sa yo. Eben, se sa k ap bay la. Oh. Poze, poze. Sa k cho, sa k tonbe? Yo. Ou wè tou sa la? Ou kraze jwenn li, gen pwoblèm? Ah, ou wè nèg sa la, mesye. Bon, misye la, m pa pè di sa devan misye. Ou wè misye la, mesye. Misye toujou ap pale, mesye. M pa lage ke mesye. Ok. Anyen pwoblèm, m te kontan wè w tande, men. Se renmen bay manti, men. Ah, monchè. Misye gon fason l pale, bagay moun yo, misye mèt pa wè, men l ap gade. Paske misye. Misye pale, men misye genlè poko konn pati peyi a, men. E m pa konprann misye menm. E plizyè moun di sa. Misye renmen pale, men. Plizyè moun di sa, monchè. Mwen byen kontan misye lage mouche, nou pa nan pale a misye, men. Se sa m t ap di w, men gen bagay nou pa oblije pale vyolans lan, ou pa ka piti ou ye menm ap gade nou tann nenpòt ou pale ou nou ou pale. Misye konsa vre? Se sa misye ye, monchè. M pa kwè non, men. Bon, m di w m gen kontwòl nèg la, men. Misye pa sanble sa menm non. Se pa pwoblèm, men pafwa, sa moun nan fè a, li pa make nan vizaj li non. M pa panse sa non, men jan yon nèg ap kanpe la menm kòmsi pou misye konsa menm. Li sispèk sa tou, wè l ale rapid, wè ale, gade ale lòt bò. Oh, misye sispèk vre wi. Misye ka sispèk vre menm. Antouka, Zo, m lage wi. Eben, m ap kanpe la tou non. Nou ap pale. N ap kanpe menm. Ah, m lage monchè. Pa gen pwoblèm non menn. M te kontan wè w. Fredi sa, nèg la viv nenpòt nèg la di w konsa ke l ap kite kay. Pa ka di nèg la ni non ni wi. Kite kay la, sòf ke ou pa jwenn pwoblèm sa, ou pa jwenn pwoblèm B a la, ou jwenn pwoblèm C a, ou pa jwenn pwoblèm C, ou jwenn pwoblèm D a. Ok. Ke m rele frè m nan mezanmi oh, m gen kèk jou m pa tande l wi, pou m rele l m konn kote l ye. Ok. Sistèm wi menm. Sister chérie, sa k pase? Alo, kòman w ye? Anfòm wi, e mwen pa janm tande w, mwen di pandan m ap deplase la, m di ah bon m rele frè m nan pou m konn kòman l ye, paske w konnen nou pa ka rete pou n pa pale. Wi, sa fè lontan wi sister, m anvi wè w, sa fè lontan, kòman manman w ye, kòman tout moun ye, sa fè lontan nou pa pale. Tout moun trè byen, trè byen gras a Dye. Manman w anfòm wi, men w konnen depi moun nan ap antre nan laj, doulè dèfwa, ou konprann. Sa w di m la? Oh oh hey! Good news mezanmi! Oh fò m konn moun sa frè pa m. Oh oh! Bon, bon, dat sa epi w pa janm di m sa w ap kache m bagay sa hein? Oh! Oh ok ok m konprann, m konprann, m konprann. Vwayaje, ki renmen deplase al tout kote. Ou konprann? Donk, m pa konnen, yon lè m te ka nan zòn nan, m te ka tou fè w fè konesans, sa w panse? Anben, pa gen pwoblèm non frè pa m, n ap fè sa wi. Ebyen, n ap pran randevou, m ap rele w. M ap rele w pou nou konnen kilè n ap wè. Anben, oke dakò frè pa m, babay cheri. Kèt mesye oo! Bagay yo pran nan men m la wi. Ki bagay m pral fè la wi? Fò m rantre lakay la la wi. Gen pakèt bagay m gen pou m fè aswè a la wi. Oh oh! Kiyès sa? E pa frè m ki la? Gade w se! Sa Sa k pase? Avan nan zòn nan? Apòte konn la? Zanmi mwen prale la. Manti, ou konn fè la? Wi, m konn fè wout sa. Epi m pa janm konn sa? Kontan, kontan wè. Kontan wè. Tande non, chita m chita la mwen ap reflechi wi. M ap di kèt fò m antre lakay la menm. Men nou te pale maten ou pa t di m si w t ap nan zòn nan menm. Non, sa w konnen se zanmi an k rele m. Li di m li bezwen m. Pa kòmsi w gen zanmi la kote m rete a. Wi, wi. M pa rete twò lwen la non menm. E tou pre la m rete wi. Sa w di la? Wi. Mwen ou te kite lòt apatman kote w te ye a? Ya, kote m te ye a m te kite l, ou konnen li te twò piti akoz de dam nan m di w m gen kounye a, ou wè sa m di w. Enben, se yon bèl okazyon kounye a ou prale, m ap mennen w lakay la pou w al wè dam nan. Ok, m ap byen kontan. Egzakteman, ou byen kontan, byen kontan. Ann ale non. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kèt mesye, e pa patnè sa m sot wè avèk patnè ki t ap pale. Ah. Ban m yon kout. Ok. Ok, ok, ok. Ou wè foto sa m sot pran misye la avèk fi sa, gen m pote l bay madanm misye kanmenm. Pou wè. Wi. Manman. Oh. Sa k gen la menm? Poze, poze. Ou ban mwen yon vizit bonè wi, sa k tonbe? A yon ti enfòmasyon m sot pote ba ou la. Pa ban mwen non. Oh. Mari w la m sot pran la, gade non. Pa di m, avèk kiyès? Avèk yon fi m wè l deyò a, m pa konn kiyès li ye, but ou konnen. Kite l vini m ap wè kwaze mwen avè l. Ou konnen se vwazin vwazin nou ye, si gon bagay ki pase fò m ta. Anben l pa gen danje non Zo. Alright. Ebyen, mèsi anpil manman. Dakò. Alright, m lage pye m fini. N ap pale, anben lage cha non la se bon tou, lè li vini m a kwaze avè l. Enben ok. Et je savais que je n'avais aucune chance. Merci d'avoir essayé. Merci d'être là pour moi. Pil ane, anpil ane. Pil ane. Pil ane. Anpil ane. Men, la, la. Oh! Nella! Sa Mezanmi, kòman ou ye cheri? Hey, hey, kòm ou wè ou ret avèk yon zanmi w nan twazyèm floor a m prale, w a jwenn mwen anlè a. Ebyen ok, n ap fè yon ti pale la. Mezanmi cheri, kòman ou ye? Ou bèl Mezanmi, sa fè lontan nou pa wè, sa k pase? E ou menm, e ou menm? E ou menm? Ou pa ta fè moun men ou menm. Ou konnen m kontan wè w. Ou konnen m toujou kontan wè w. Gade, gade kòman anfòm, sa k pase? Se la w abite? Anben ok, pa gen pwoblèm cheri. Sa k rive menm? Lontan nou fè nou pa pale, nou pa wè, sa k di? An serye, m konnen travay, ou konn isit pitit, se travay, leve. Leve, al travay. Sa pitit. Epi m prale anwo a la, nan twazyèm floor lan la, epi n ap. Ebyen ok cheri, m kontan wè w ok, bòn nwi. Dakò, ok. Mwen, mwen, m byen vle mwen. Regarde cette photo. Ou manke wè l? Foto sa a ou mouye m jan w mouye m nan? Wi. Se pou li mouye lanmou an. Wi pou gade nou. Ou ka di m kiyès sa? Kòman w fè gen foto sa a? M genyen. Se pou foto sa a ou voye dlo pipi a sou mwen an? Yes. Sa di ou pa wè kiyès moun sa ye? M poko janm wè kiyès. Paske figi li pa bay vizaj li. Li pa bay vizaj li? Non. Ou ka fè m wè kiyès silvouplè? Mwen wè kiyès wi. Bon ok m ap tann ou. Ou pa wè kiyès wi. Sè m. Sè w ye? Bon moun ye. Ou konnen sè w ye? Oh, bon moun ye, se jan de moun sa yo. Non sè, pa di sa, pa di sa sè m, pa di sa. Ban m di w gen lajalouzi ankò. Non sè, non sè, non sè, vini sè m m esplike w pou Non, m pa bezwen. Jan de moun sa yo, frè m pa bezwen w nan lavi. Antouka, si w vle, w ap konn ti bagay pou Non cheri vini pa fè sa, pa fè sa bebe. Sè m vini. Vini cheri vini, vini cheri, vini m esplike w yon pawòl. Sè m cheri sorry. M pa dwe reyaji san m pa kesyone mesye a, m fè sa mal. Si m te jwenn yon moun m ta mande konsèy, li ta pale ansanm avèk mesye a pou mwen, bon sa m pral fè la? Mesye ale, sa m pral fè? Kote Bondye ta voye yon moun pou mwen vin frape pòt la, m ta pale avè l, ta di pale ak mesye a pou mwen. Yo di w nan lavi ou pa reyaji san w pa reflechi, ou dwe reflechi avan w aji. Se mal antant wi. Sa m ta fè la menm? Li mande m radèy, m pa bay radèy. E kòman l ap kite m la nan kay la la? Epa pa gon moun ki pote m konkou mezanmi. M pa konn sa m ta fè la menm. M pap kite moun vin di m ankò. M ap al nan kontak mari m. Wi, penetre! Vwazen, silvouplè, sè ki? Monchè, vin ede m paske m pa ka fè bagay yo. M tande w ap pale la. Non, men sa k pase? Va chita m esplike w. Sa k pase la, se ou konnen lè w fi w ap fè jalouzi pou mari w, ou konnen ou pa mache ak mesye a, mesye a nan fanm isi, nan fanm laba. Kounye a m gen yon moun ki vin montre m foto mari m ansanm avèk yon dam, san ezite, san reflechi, m voye dlo sou li. Li di l p ap rantre nan kay la, m ap voye ti rad yo ba li. Sa w wè nan sa? Ki konsèy ou ka pote pou mwen silvouplè? Fò ta pale avèk mwen. Kòman li pou wè foto a? M wè foto fi a ansanm avèl. Fi a ansanm avèl, se aprè lè m fin voye dlo a, se le moman m menm pa konnen sè a non, se le moman sè a pati di frè m, m sezi, m sitèlman sezi m pa jwenn anyen. M di m ale pou m anbrase sè a, sè a pa kanpe, sè a di jan de moun konsa frè l pa te dwe avèl. A vle di, m prèske pèdi nèg la. E sa k pou di w se pa fanm li ye, se pa konsi li di se sè l. Vwala, wè. Ah, se fò pa pran nan ti kou sa yo. M pa pran chagren pou l ankò. Fò pa pran nan ti kou sa yo. Epi tou, m di w bon, la vwa, on nèg ale la, lè nèg sa yo ple fanm vre. Non, non, konn sa w kite w pa konn sa w al pran. Ah, wè, bon wè m la tout tan, bagay, m pa gen moun avè m. Non, oh, m wè w la tout tan pa gen moun avè w. Chache moun non. Si te pou konsèy sa yo pa ban m. Men non, m deja abitye avèk. Wi, w abitye avè l, men l ale la kounye a. Fanm sa l ale a, sa k pou di w se pa fanm li ye? Chwazi m mèt pa bon kite l la. Men kite l la, men l ale avè yon fanm la, l di w li p ap tounen. E fanm nan pa fanm e, sè l ye. M pa kwè si li pa te sè l, dam nan ta ka kanpe epi ta di, frè m se pa la pou ta tonbe. Sè l ye. Ah, se pou sa w poko fò. Ti kou sa yo w pran ladan. Monchè. Men sa w vle di pa la? Nèg sa yo plen fanm. Li poko gen dwa se yon kou l pare. Ok, moun sa ki voye foto a ba w la, moun sa yon egare li ye? Moun nan e pa yon bagay li konnen ki fè l voye l? Si te fanm li ye, fò Bondye fè m kenbe yo. Lè sa li pap janm ka di m se frè l mesye a. Ok, ok, pa gen pwoblèm si w vle. Ba, n ap fè bagay yo epi m a ede w. W a ede m jere? M ap ede w jere. Piga w fin ede m jere pou w lage m nan lari non ake timoun yo. Kòman lage w nan lari a? M pa pè pa papa non. Enben m pa lage w nan lari la deja? Li pa lage m nan lari, bon li kite m nan kay. Enben m ap vin jwenn ou. Sa w panse? Non, vwazen ba yo fò m ba yo mande reflechi. Bwa kite misye ale. Non, m a rele w non, fò m reflechi. Non, pa gen pwoblèm non, n ap pale. Sa vle di si m gentan kouri ansanm avè w, se di kote deja la, sa vle di fè m fè tou. Non, pa gen pwoblèm sa. M ap jere bagay yo. N ap pale, n ap kontinye pale, pale. M pa ba timoun yo bòpè. Non, men li menm la ale kounye a. Li pa ale vre, ou konnen kòlè, m voye dlo anwo, li pa t atann sa. Kòlè, men èske fanm nan kite l tounen? Fanm nan pa kite l tounen. Sa li ye vre a, e pa konsa pou ba moun konsèy, ou gate jwèt la nan men m, frè. M gate l nan men w? Anben rele l al ka, ok, rele l al karese l, pale avè l. Non fò m pale ansanm avè l, se dyalòg, dyalòg la bon. Li bon. Si w pa dyaloge, fwa w ap gate. Men se si w ap jwenn li, ou pale ankò. M ap jwenn li. Wi, eseye rele l pou wè si la. M ap voye moun. Eseye rele l. Chanje nimewo a menm. Bon, bon, ou nèg ou pa menm chanje nimewo. Non, sa ka rete pou ou move san w pa gen ou chanje non. Non, sa. Sa. Menm nimewo l ou pa konnen. Nimewo, sa ka rive paske tèt an m cho kounya la. Ou pa konn lè moun ap fè jalouzi, kote sa m pa ka. Ou ka ban m nimewo l? Ou ban m nimewo l? M a chache l pou ou. Ah, pandan se tan w di w konnen madanm li. Kote, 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 kote. M pa gentan rele. Ou pa gentan rele. Kounya l tou, ou pa t serye pou wè kòman yo moute nan machin nan? Machin nan ba? Men san machin yo t ap ale. San machin yo t ap vin jwenn nan. Ann ale, ou p ap jwenn li ankò. Ou pa bezwen ale. Fò m ale, fò m ale, fò m ale. Ou p ap jwenn li ankò. L ale, l ale nèt. L ale, l ale nèt. Anben, pa gen pwoblèm non. Mwen pa gen danje vre. M te di w t ap pale la, m te vini men. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm, n ap ale. Ou antouka pale avè l pou mwen, pou kraze moral li. N ap pale avè l pou ou. Jis pou wè si ta retounen. M p ap fè sa ankò. W ap fè sa ankò? Non, sa p ap janm rive m. Li p ap rive w ankò? M ap pale ansanm. Dezyèm sè ankò? Non, sa li pa ka fè, paske li wè se sa chat chode nan dlo, joko li wè dlo fè pi pè. Anben ok sè. Ok frè. Mèsi. Dakò. M panse sa fi a menm, m panse se bon moun m pa renmen. Ah bon m pa konn jan de moun sa yo kote w al antre la kote w al tonbe la. Pa konnen. Kote w konn pral wè e vye fi sa. Pa konnen. Moun san edikasyon sa. Pa konnen. Antouka. Manman m pa t leve l konsa. Non, sorry pou sa ki rive a. Sorry pou sa ki rive a. Men pandan m sa nou ta ka fè la menm? Bon. Mwen m pa rantre nan zafè madanm a mouche, se ou menm ki konnen. Men sèl bagay la, imajine menm, imajine ou gade yon wonte dam nan fè m pran lari. Bon, men se ou k konnen paske mwen Moun pa ka jalou konsa menm. Paske l wè m avèk moun, ou pa menm kesyone menn epi sa sè m mwen ye pou moun nan reyaji konsa menm. Non, sa pa fèt, sa pa fèt. Anvan w reyaji, anvan w reyaji, anvan w fè yon aksyon fò w panse, ou pa ka annik just reyaji tankou yon bourik. Moun nan reyaji dwòl, imajine w gade tout rad mwen mouye menn. Epi deyò a tou fè frèt menn. Ay, m kite kay la m pa antre la. Men sa w ap fè menm? On zanmi m pral chèche, on zanmi m pral chèche. Enben frè, w pa ka chache yon zanmi, enben ann ale lakay la, m gen chanm vid, sa w panse? Non men, bon, m pa pral kondi machin jis kote w ye rete a, men. M pa kondi machin nan lè sa la. Ou menm ou ka ale, wè, men m pral oblije tcheke yon patnè m la aprè. Enben ok frè m. Pral tcheke yon patnè m, wi. Mèsi sista. Sorry, wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ale. Pa gen pwoblèm, dakò. M pral oblije tcheke yon patnè m la pou m ale. Enben ok, babay, babay frè m. M ale. Ok, dakò, babay. Kite m pi gwo di mwen sa. Ah, m pa konnen. M pa konnen. Bagay sa m pa ka kache l paske jan de moun sa pa konte nan. Wè Jetwo, bon si Jetwo konn bagay sa m vann. Ah bon m pa konn afè w frè m. Bon de tout fason sa byen fè m mal pou ou. Si w vle m peye w m ap peye w. Mwen di w ann ale lakay ou di w prale. Non, kite m ou konnen bagay la fèk rive m menm. Yon ti jan fwase m ou konprann. Sèl sa m ta swete. Non m pa prale lwen, m ap just rele yon patnè m la m al jere tèt mwen. Men youn nan bagay. Kouraj, kouraj. Pa di moun, pa di fanmi m non sa. Ok, ok, dakò, wi. Sista, ou kwè nan ou wi? Ok, m p ap di sa. M p ap di sa, w mèt ale. Pa lage bagay sa nan men Jetwo non sista. M p ap di sa, m p ap di sa, w mèt ale, w mèt kwè m. Enben ok. M ap konn jòj. M p ap di sa wi. Easy Productions. Straight from the lab of Dr. Roy. Kèt, kèt, men kot sa mwen ye menn? Fi a jwenn mwayen benyen m ak dlo menn. Kèt, pise ankò wi menn. Gade, wè, wè. Oh! Ala traka mesye. love.